Paske m te gentan konnen w t ap vin la pou m te vin kote w. Men pa bliye m gen mari tou. Bon, ou konn bagay yo deja, e prese moun vini. Lè paran nou konnen l ap pi bon pou nou, nou pa nan bagay an kachèt, ou konnen sa, l ap pi bon pou nou, pou si yon malè ta rive, pou tout paran w yo okouran. M ta renmen pou paran m konnen, pou paran w konnen tou cheri. Ou konnen mwen menm. Enben, n ap gade pou nou wè, men m pa ta twò renmen pou paran m konnen. Gade nan je pou di sa w ap di l la. Dja m pa rekonèt ou kòm mennaj ankò, men mennaj mwen, mennaj pèsonèl mwen, m pral marye avè l, m pa rekonèt ou ankò. Ou kwè sa, Mariano? M pa konn anyen de sa. Ou twò long, fè sa, kanpe la, kanpe, oh, sa w gen la? Anben ou pa renmen m vre cheri, poukisa w ap pouse m nan cheri, ou pa renmen m vre? Di l tout, di l tout verite, tout sa w gen pou di l, di l la, di w bliye la pa. Oh, kòman w ye madanm? Di m sa ki konsa la menm, kòman w konsa? On granmoun m gen la menm k ap ban m pwoblèm menm, kè m sere menm manje m pa ka manje. Mezanmi, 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 hey! M'en pwoblèm, wi. Hey! Janm deyò pou m renmen a ti granmoun sa la. Si l pa gen kòb, nou pap ka ansanm. Li mèt on grenn plimen, m ap lage l nan men l. Apre sa, pou m jere may mwen. Bonswa. Bonswa. Ey, pa pli mal, pa pli mal, gras a Dye, kòman w ye? M anfòm wi, e kote lòt dam nan, zanmi w lan? Mwen pa wè l. Ou pa wè l? Li pa konn si w vin la? Non, li pa konn si m vin la. Li di a, m pa konn kisa w ap fè, m vin la, e pa raple de ou menm vin la. M konnen paske m te gentan konnen w t ap vin la pou m te vin kote w. Men pa bliye m gen mari tou. Bon, ou konn bagay yo deja, e prese moun vini. Men antoulèka, si w pa gen kòb, m p ap ka ansanm avè w. Kòb? Sa vle di fò m ba w kòb tou? Wi. Sa vle di si m pa ba w kòb, m pa ka avè w? Non. Enben pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Gon ti tè dèyè a m ap vann tè a pou m ba w kòb la. Konbyen kòb konsa? Bon, yo pral, sa depan. Ou konn kijan w ap jere sa. Mesye, enben oke, kòm m pa vle pèdi w, pa gen pwoblèm. M gon ti tè dèyè a, m ap vann tè a, m ap pote kòb la ba ou, tande. Enben kijan w ka fè sa? Pa kite moun konn sa non. Pa kite moun pa rele m granmoun de vè gwonde w. Tande sa m di w la? Pa kite pyès moun konn sa. Sa e koze mwen menm avè w wi. Menm zanmi w lan pinga w kite konn sa. Tande? Enben oke, m prale wi. Dakò. Bye. Bye bye. Mesye gade m soti mesye li konn son demwazel li ye mesye mesye men kason li pa kite la mesye ah monchè mal dèyè yon lagè deyò atè. Cheri ou konnen m renmen w, m prè pou m mouri pou w cheri. M prè pou m mouri pou w, m renmen w ak tout kè m. M vle mouri pou w nan tout sa k vini, m vle mouri ak tout kè m pou w cheri. Ou konnen m renmen w. Ou konnen sa byen cheri, ou konnen m renmen w anpil. E vre? Ou gen, ou gen, ou genlè pa konprann jan m renmen w. Ou gen dwa pa kwè si m renmen w non cheri. Pale non, e pa w pè pale. Ou gen dwa, ou genlè pa konn jan mwen ap gade la. Men ou konnen, gason pa tèlman twò fin kwè nan yo konsa. Ou ka ap ban m tout bèl ti pwomès sa yo la, w ap di m tout bèl ti pawòl sa yo la, epi lè lanmou a vini ou rale kò w. M pa janm twò fin kwè. E poukisa w pa vle kwè nan mwen? Ou konnen m renmen w, ou pa vle kwè nan mwen cheri. Anben ok m kwè nan ou tande, m kwè nan ou, pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. E pou sa m renmen w. Men pandan de sa, ou pa di sa k ap regle sa n ap fè non. Men sa m ta vle fè, m ta vle pou paran nou konnen nou renmen, just pou nou fè yon fwaye. ansanm, pou nou viv ansanm, pou nou ka. Men kounya ou ta vle pou paran nou konnen, jan nou poko menm prepare anyen menm, ou konnen si paran nou konnen, li ka pa. Lè paran nou konnen l ap pi bon pou nou, nou pa nan bagay an kachèt, ou konnen sa l ap pi bon pou nou, pou si yon malè ta rive, pou tout paran w yo okouran. M ta renmen pou paran m konnen, pou paran w konnen tou cheri. Ou konnen m renmen w. Enben, n ap gade pou nou wè, men m pa ta twò renmen pou paran nou konnen paske ou konnen. Paran yo gon ti jan nan yo. Non, ou pa bezwen pè. M pral kot manman m, m pral di manman m pou l al pale avèk paran w. Si paran w asepte pou nou ka fè yon bon bgay, e si l pa asepte tou n ap toujou rete jan nou ye a. Men m ta renmen gon relasyon nou ale byen tande, paske ou konnen se premye renmen nou, se premye mennaj mwen, e m se premye mennaj ou, m ta kontan pou tout bagay ale byen. M pa konprann, sa m wè la a? Kiyès moun sa pale a nou di m? Hein? Ou menm fanm sa, anyen ou pa gen pou fè? Ak kiyès fanm w ap pale la a? Just m ap pale m si anyen ou pa gen pou fè, men mennaj mwen, m di w chache moun pa w, m pa mennaj ou. Mennaj ou? Ou serye a sa w ap di an? Bon ou wè mennaj mwen devan m nan, m pa chache moun pa w. Kòman mennaj ou an? Ou pa konnen se mwen ki mennaj ou, ou pa konn sa? Men mennaj mwen la, chache moun pa w, m pa konn anyen de ou. Plen moun nan lari a, plen gason, chache gason. Tankou ou menm, e ou menm ak gran grenay sa, gran dada sa ki pa vle m wè mennaj mwen an. Gade machè konprann ou tande paske mwen renmen mennaj mwen. Ou pa gen pou ap vin antre nan relasyon an pou bezwen gate l. Granmoun ki non. Oh waw! Epi l pa wont lan lakou. Piti. Poukisa pou m wont lan? Ou pa konnen se nèg mwen ye? Hein? Talè, fon ti dekole. Oh, m pa konprann ou madam. Oh. Bon e ma mennaj mwen. Malè, m konnen konbyen fwa pou m di w konsa se mwen ki fanm ou, se avè m pou pale, se avè m pou fè tout sa w gen pou fè. Konbyen fwa pou m di w sa? Ou pa wè mennaj mwen devan m nan m ap pale avè l? Si m pa wè mennaj ou devan w lan. Non men granmoun devègode sa, kote w tande? Ou pa tande ke Men mennaj li, gade, men mennaj li, li moutre w li deja, ou pa gen okenn gran bak, gran kòlè pou ap vin fè l w ap sal kò la. M ap, ou kwè se sal m ap sal kò m? Ou kwè, ou ta renmen wè verite? Ki verite li a, yon granmoun li ye wi. Wè jodi a la m vle pou di fanm ou an konsa w avè l nou kite apati de jodi. M pap janm di l m kite paske mennaj mwen pou tout bon li. E vre? Hey! Voye je nou gade. Woy. Avanse! Bon cheri ou konnen m renmen w, m toujou di w sa. Avanse ou menm. E dat la w pat ban mwen wi cheri sa fè m pat. Ki dat maryaj la menm cheri? Ki kounye a la ou sezi. W ap di fanm ou an, w ap di fanm ou an ou bliye l apati de jodi an. Gade l nan je pou di sa w ap di l la. Dja m pa rekonèt ou kòm mennaj ankò men mennaj mwen, mennaj pèsonèl mwen, m pral marye avè l, m pa rekonèt ou ankò. Ou kwè sa Mariano? M pa konn anyen de ou. Ou twò long, fè sa kanpe la, kanpe, oh, sa w gen la? An ou pa renmen m vre cheri, poukisa w ap pouse m nan cheri, ou pa renmen m vre? Di l tout, di l tout verite, tout sa w gen pou di l, di l la, di w bliye l apati de jodi, di bliye w, di w pa rekonèt li ankò apati de jodi. Epi m di l sa deja, m di l e ou mennaj mwen. Redi l ankò. M bliye w apati de jodi a m bliye w men mennaj mwen, nou pral marye ansanm pou nou fè vi nou. Fè lè w wè m nan lari fè kòmsi w pa rekonèt mwen fè wout ou m ap fè wout mwen. Ou apati de jodi a, bliye Maliano, bliye si w te gon nèg. Epi efase w la, fè wout ou. Ou ale vre Maliano? Men mennaj mwen, m pa konn anyen de ou. Fè wout ou, efase w la! Mache rapid non, ou pa tande? Ou menm fè sa n al lakay la. Anben cheri w pa bezwen koute kòlò, desann zam nan nou mache. Mache! Ou pa ka kite m mache devan non cheri. Ey, kanpe la, m gon grenn bagay m ap di w. Ou wè lè w rive lakay ou, pa parèt ak ti figi w mare. Parèt jan w te konn parèt lan. Jis pou manman w pa poze w kesyon kisa k pase oke. Pa fè ti figi w fennen. Wè lè w rive lakay ou, pa di manman w anyen. Si w gen malè w di manman w sa k sot pase w la, ou menm k ap wè l tande. Ou tande sa m di w lan? Ou tande sa m di w lan? Ebyen mache non. Men fò w desann zam nan pou mwen. Mache! Desann li cheri pa koute kòlò. Mache! Ou ale vre Maliano? Mesi pou tout bel pwomes Maliano fem. Pou tout bèl ti pawòl ke li di m. Kounye a gade kote sa rive. Pou sa Mariano fè m nan m ap bliye l nan vi m. Premye mennaj mwen pou erè sa ki rive m nan vi m mesi. M pap janm gen nèg ankò. Oh, kòman w ye madanm? Di m sa ki konsa nan men w plis konsa. On granmoun ki la menm k ap ban m pwoblèm menm, kè m sere menm manje m pa ka manje. Ou kwè jan m mèg menm. Li pa ka ban m on kè kontan menm. Enben madanm ou ka lage nan men l, si depi gen kòb enben lage nan men l. Sa menm, jan m wè fanm sa ye la, m pa kwè w ap ka gen fanm sa, ou p ap ka jere l non, li gen zam wi granmoun. Epi w di m konsa ke m pa ka jere w menn, ou pa konnen menn, se zanmi m ou ye wi menn. Yòs, m di w sa frè m, n a kwaze ankò, m di w sa. Enben ok, pa bliye non menn, jere m wi menn. Keshla! M gen zen pou ou pitit!